Gade byen pou w wè si tout kondisyon pa reyini pou w pa genyen yon vi entim avèk Bondye. Ou gen twòp bagay ki okipe lespri w. Ou gen twòp bagay ki pran tan w. Seri sa a, lè w kòmanse gade l la, ou pa mande rete a. Dèfwa, ou monte sou TikTok la, ou scrolle, ou scrolle, ou scrolle, ou scrolle, epi lè w gade ou wè lè a pase sou ou. Oubyen ou sot sou TikTok la, ou travèse sou YouTube la, sot sou YouTube la, ou monte sou Facebook la, ou al sou Instagram nan, ou pa konn ki kote pou w ale ankò. Paske tèlman gen bagay ki kapte lespri nou, tèlman gen bagay ki kenbe nou la, kenbe nou la nan gòj. E kote tan ou met apa pou Bondye a? Kote tan ou mete pou gen entimite w avèk Bondye a? Poukisa ou toujou bezwen gen yon moman entim avèk mari w, poutan ou pa panse pou gen yon moman entim ak Bondye? Ou gon moman, gen moman ki rive ou santi ou ta renmen timoun yo, kòmsi pou yo monte sou kabann nan, nou kouche sou kabann nan, yo bò kote w, ou santi chalè kò pitit ou bò kote w, w ap enjoy a pitit ou, n ap jwe, w ap bo yo, e poukisa w pa panse tou pou w gen yon moman entim avèk Bondye? Nou konn yon bagay? Pa gen pi bon bagay ke lè ou gen yon vi entim avèk Bondye. E pou w gen vi entim sa avèk Bondye, se pa kòmsi konsa w ap rete ou genyen l, se ou menm ki pou kreye l. Menm jan ou gen yon amitye, lè yon amitye ap kreye, kòmsi m ta di w nou gen ti pawòl de tanzantan n ap pale, youn al wè lòt, enben se menm jan an. Dispoze tan w. Kreye yon ti tan nan jounen an, pase l ak Bondye. Pran Bib ou, li Bib ou, priye, medite pawòl Bondye. Lè sa a w p ap yon moun senp. Lè sa a w ap yon moun ki fò, w ap yon moun ki envensib, w ap yon moun ki entouchab. Sispann viv yon vi wazif kòm kretyen. Chèche konekte avèk Bondye. Chèche pase ti tan avèk Bondye. Viv yon vi entim ak Bondye. Bondye beni w.